Ah wi, se kiyès silvouplè? Non pa m se Félix Dieff, ou pa rekonèt mwen, se pou la premyè fwa ke nou ap pale. Bon, talè a m wè m te rele w, ou pa t vle pale, ou konprann, m pa konn si se pè w te pè. Se vre ke m rele w pou la premyè fwa, ou te gen dwa fè nimewo. Poukisa? Hein? Poukisa ou di mwen te pè a? Non, paske mwen. Yon nimewo rele m te jis pran apèl la, m di alo, m pa t tande moun nan. Non, men mwen menm osi m te di alo, men m pa t tande w, non. M di petèt se pè ou pè, ou pa t vle pale avè m. Men poukisa ou rele m la? Bon, m pral ba w rezon yo, kòm mwen di w mwen se Jeff Felix, mwen ap viv Kanada, mwen travay avèk konsila ayisyen an. Rezon ki fè m rele w jodi an, mwen pa fasil mete tèt mwen nan yon pozisyon konsa non. Se pou m fè w yon demann amitye, pou m kapab dekouvri plis de ou menm. Se vre ke m gen kèk enfòmasyon de ou menm, men m di pito ke mwen al pale ansanm avèk ou konsa ke m kapab dekouvri w pi byen, ou konprann, m pa konn si m deranje w. Non, mesye. Wi, ou deranje m, ok? M konprann, m konprann, pa gen pwoblèm. Li pa posib, ok? Non, pa gen pwoblèm. Dayè, m pa janm resevwa yon moun ke mwen pa rekonèt, ok? Mwen respekte chwa w, anplis ou pa rekonèt mwen, m ka konprann sa osi, ou konprann? Ou pa rekonèt mwen. Wi, mwen di w sa deja, wi. Mwen menm tou. Paske m pa rekonèt ou, m pa gen abitid sa, jis ou p ap ka kontinye pale, mèsi. Tande, tande love. M ka konprann ke ou pa rekonèt mwen, kòm mwen di w, se konesans ke n ap fè la, nou youn pral konn lòt aprè. Non, m pa bezwen sa. M pa gen abitid pale avèk yon moun ke mwen pa rekonèt. M ka konprann sa. Jis, m p ap kontinye pale, se sa m di w. Ok. M prefere ou rakwoche pou mwen. Jis avan, kòman. M pa pou pale, rakwoche sou ou, jis rakwoche pou mwen. Non, non, mwen respekte chwa w. Jis avan, kòman Louna ye? Alo? Kòman? Kòman Louna ye? Louna anfòm? M pa konn moun w ap pale a. Louna se yon zanmi w, pa vre? Kòman? Louna se yon zanmi w. Louna? Ki kote l ap viv? Louna ap viv Etazini. Anplis ou gen yon zanmi w ki rele Sandra ki Sendomeng, pa vre? Men m pa konn moun, m pa konn moun m ap pale a, ok? M pa vle kontinye pale, ok? Kòman w di? Mwen pa vle kontinye pale, m pa konn moun nan, ok? Èske w pa ta renmen gen enfòmasyon de mwen pou konn a ki moun ke w ap pale? Non, m pa konn moun nan, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen. Mwen mete m disponib si w poze m kesyon pou m reponn ou. Non, li pa pou. Mwen di w sa deja, men fò w ka konprann mwen. Mwen di w ke m pa gen abitid pale avèk yon enkoni. Ok. Jis li pa posib pou nou pale. Ok. Se tou. Sa vle di ke w pa anvi pale avèk yon enkoni. Sa pa konn rive w deja? Non. Mwen respekte chwa w. Men dezole si m te deranje w. Dakò. Bon, jis avan ke w ale, m ka mande w èske w konèt yon mesye ki rele Izidò? Hein? Poukisa ou poze m kesyon sa? Se menm jan m t ap poze w kesyon talè a, m mande w èske w rekonèt yon tèl moun. Pardon? Se menm jan m t ap poze w kesyon talè a, m ka jis mande w èske w rekonèt yon moun. Wi. Ou rekonèt li? Wi. Ou rekonèt Izidò? Izidò se sa? Izidò, tou senpleman, mwen konnen. Non, fò w ka ban m non an konplè. Mwen pa gen tout non l konplè, men ou rekonèt yon Izidò, pa vre? Men poukisa ou jis mande si w rekonèt li, paske ou pa konn non moun nan konplè. Non, m pa konn non l konplè. Hein? Non, si w pa konn non moun nan konplè, poukisa ou oblije mande m pou li? Se menm jan, talè a m te, ekout, talè a m te. Ou pa konnen l byen. Non, se pa sa. Ou pa konn moun nan, ou pa konn non moun nan konplè, epi ou pa ka mande m pou. Non, tande m, tande m, silvouplè, tande m. Talè a m te mande w èske w konn Sandra? M pa t ba w tout non Sandra a. M te mande w èske w konn Louna a? M pa t ba w tout non Louna a. Se menm jan m mande w èske w konn Izidò? Tou senpleman. Mwen di w wi. Li, kisa l ye pou ou? Se yon zanmi, yon zanmi, yon fanmi, kisa l ye pou ou menm? Ban mwen non l konplè. M pa gen non l konplè. Epi m ap di w. M pa gen non l konplè. Non, fò w ban mwen non l konplè. Pou mwen sa w ap di an, si w asire de sa w ap di an. Mwen, sensèman, m pa bezwen manti pou ou, m pa gen non l konplè. Fò w ka ban m non l konplè, ok? Men m rekonèt youn ki ap viv, Isidore ke m ap di w la, li menm l ap viv Etazini. Ou konnen l? Fò w ka di m li konplè. M konnen. Men m pa gen non l konplè. Alo? Alo? Yo, ou twò prese, men. Wi, alo? Se twò prese. Madam, de tout fason, mwen felisite w, se dwa w pou reponn nenpòt jan ke ou vle, nenpòt jan ki ap fè w plezi tou. Gen anpil moun ki p ap chwazi pale avèk yon enkoni. Alò, se mari w Isidore ki te ban m rele w. Se domaj nou pa t gentan ouvri yon konvèsasyon nòmal. Li te vle pase w yon tès fidelite. Ok. Yes. Wi, Isidore se mennaj mwen. M te vle ou ban m non l konplè. Kounye a w di m li se mennaj ou? Ya, ou pa ban m non l konplè. Ebyen ok. Non, kòm mwen di w mwen pa gen non l konplè. Misye sou liy nan avèk ou la. Ok. Isidore! Mwen, Zero. Yeah, man. Ou la? Anpil respè, yo, brother. Mèsi, man. Respè pou ou osi, frè m. Monchè, kòm mwen gen moun ki di demwazèl la genlè konn cho a, monchè, se pa vre non, brother. Se pa vre, se pa vre. Se pa, la pa gen konn cho. Chak moun, m di nou sa. Se pa tout moun ke n ap jwenn ki pral asepte pale avèk yon moun ke l pa konn pale deja, ou konprann? Yeah. Zero li pa konnen. Mwen, sensèman, m pa ka kache w. Menm demwazèl la m poko rekonèt. Ou wè m pa ka wè l la, l ap tande m. Ah wè? Ok. Madan Isidore, madan Isidore, Isidore poko konnen w anyen menm? Non. Pa gen anyen k ko fèt la. Nou poko wè fas a fas. Monchè Zero, Sa vle di wè pou m moutre w manzè pa konn cho a. Anpil respè bòdè m. Many. Monchè. Kòmsi e sèl ti foto ou bay ki tonbe. Sèlman ti foto k tonbe. Di nou plis. Di nou plis. Di nou plis. Melisi, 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 big up. Ba nou kite sa pou l pa fè kont. Ba nou kite sa pou l pa fè kont. Non, ban m di w. E pa.